Kite m di w non zanmi m, se pa tout moun ki antre nan kè w ki vin itilize w vrèman non. Se pa tout moun ki antre nan kè w ki vin eksplwate w vrèman. Se pa tout moun ki antre nan vi w ki vin fè w fè tansyon, ki vin fè w fè sik. Gen moun ki antre nan vi w ki vle viv avè w. Gen moun ki konn antre nan vi w ki konn vle fè siksè avè w. Men ou konn tèlman ap mal jere relasyon sa, moun nan oblije ale. Kounya, si w ta pran tout moun ki nan vi w kounya, si w ta pran tout moun k ap mache dèyè w kounya, ou ta eseye blende yo, li ka pa ba ou yon vrè moun ou te genyen an. Eseye jere relasyon w tande. Jere moun ki renmen w. Aprann renmen moun ki renmen w. Pou lè yon relasyon ap byen mache, pou w pa panse se maji. Pa gen maji nan sa. Se aprann renmen moun ki avè w la. Konprann li, respekte l. Baw! Abòne, an anglè yo di subscribe. Pa ale non, tou fè sa, tou abòne ak chanèl lan. Pou chak lè bèl ti epizòd tonbe pou ka jwenn li, ou pral ri vre.